Ayiti, pèsekisyon, medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, se arestasyon Youri Chevry nan moman kote n ap pale la ki twouve l an Repiblik Dominikèn. Jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl nou an, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap mande w ale sou Haïti Actualité, al abòne avèk nou epi peze ti klòch lan. Lè sa w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste videyo nou yo sou chanèl sa. Lè w sou chanèl sa, se la ou jwenn bon jan enfòmasyon nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, pèsekisyon an ap kontinye nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, Youri Chevry li menm, li t ap rantre an Repiblik Dominikèn. Ebyen, lapolis dominikèn ta va arete ansyen majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry. Kòmkwa, yo ta va twouve sou li 2 zam ilegal. Ebyen, lè yo t ap fè tantativ pou yo te konnen ki jan de pèsonalite li ye, ebyen, se lè sa a yo kominike avèk otorite ayisyèn yo, ebyen, yo ta va fè kwè ke Youri se ansyen majistra Pòtoprens lan. Ebyen, misye li menm, Pierre Espérance li menm, li mande otorite dominikèn yo pou yo pa depòte ansyen majistra Pòtoprens lan, paske l ap sibi anpil pèsekisyon, anpil menas anba rejim diktati Jovenel Moïse lan. Ebyen, nan moman kote n ap pale la, Youri Chevry, li bèl e byen libere nan lakou Repiblik Dominikèn. Nan moman kote n ap pale la, Youri li menm, li pral fè demand azil nan peyi Sendomeng pou l kapab rete, paske li di lavi li an danje anba rejim Jovenel Moïse lan. Medam, mesye, se toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen, nouvo prezidan tranzisyon an, Mecène Jean Louis, ebyen, li menm, li di nan jou k ap vini la yo, li pral bay kiyès ki premye minis avèk lòt minis yo k ap fè pati de gouvènman l lan. Ebyen, ansyen prezidan an li menm, li di li se yon vrè prezidan, se yon prezidan tranzisyon, ebyen, li menm, se sèlman nan palè nasyonal li poko rantre. Ebyen, kote n ap pale la, Mecène Jean Louis li menm, li ap prepare kabinè ministeryèl li pou l kapab syeje. Men, syèj misye, jiskaprezan, nou poko konnen èske li ap ka rantre nan lakou palè nasyonal. Se yon dosye n ap swiv, epi pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou sou tout sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti. Yon lòt bò, Youri Latortue li menm, li di li kanpe fèm nan desizyon li, li p ap fè bak, ebyen, y ap fè Jovenel kite pouvwa a jan l vle an. Paske manda Jovenel li menm, li rive nan bout li, li di yo p ap tolere diktati, paske gen anpil lit ki fèt pou kraze diktati nan peyi an, pou enpoze sa k rele demokrasi. Kote ansyen senatè Latibonit lan, li di Jovenel pa respekte demokrasi an, ebyen li vyole konstitisyon an. Li menm, li di prezidan defakto a trè byento, y ap fè misye kite palè nasyonal pou l al syeje yon lòt kote. Se sa, senatè Youri Latortue li menm, li ta va fè konnen. Medam, mesye, se toujou nan lakou peyi Dayiti. Fòk mwen di w, bandi ak zam toujou ap opere nan kapital ayisyèn nan. Ebyen, fòk mwen di w, polis yo, anpil kout zam chante nan kèk zòn Nòdwa, nan Vilaj de Dye, nan Matisan. Ebyen, bandi sa yo, yo menm, se yo ki fè lalwa nan lakou Pòtoprens. Gen seri de kote nan Pòtoprens lan, ebyen, prezidan an, e kèk polisye pa ka rantre konsa, paske zòn sa yo, bandi yo, se yo ki fè lalwa nan lakou Pòtoprens. Medam, mesye, jodi an, se twazyèm jou gra kanaval nasyonal la nan Pòdepè. Fòk mwen di w, anpil djaz te defile, ebyen yè swa nou te wè cha Fantom nan ki t ap defile, ki t ap felisite prezidan Jovenel Moïse, kòmkwa s on prezidan ki gen grenn nan bouda. Ebyen, misye li menm li di li renmen prezidan an paske s on prezidan ki yon prezidan grenn nan bouda. Fantom di s on prezidan konsa ke li menm li ap mache avè l. Fòk mwen di w anpil moun reyini nan vil Pòdepè pou kapab selebre kanaval nasyonal la, ebyen moun sòti prèske toupatou nan peyi Dayiti, poukwa pa nan dyaspora a, pou yo vin patisipe nan kanaval nasyonal la. Men jodi an, se twazyèm jou gra kanaval la, ebyen, e jiskaprezan, e nou poko anrejistre yon mò nan kesyon kanaval nasyonal la, ebyen, bon, jiskaprezan, nou di bravo a komite kanaval nasyonal la, paske kanaval la ta sanble li ap dewoule trè trè byen nan vil Pòdepè nan moman kote n ap pale la, nou wè defile bann a pye ke jodi an, e anpil bann a pye ki degize, fòk mwen di w, de bèl koulè nan kanaval nasyonal la nan vil Pòdepè. Ebyen, e pou aswè a, nou pa konnen si p ap gen ensidan ki pase, ebyen, jiskaprezan, bò kote pa nou, nou felisite e komite kanaval nasyonal la, paske moun Pòdepè yo menm, yo te swaf kesyon kanaval nasyonal la. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. Lè ou sou chanèl sa, se la ou jwenn bon jan enfòmasyon. N ap mande w tanpri, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, epi bay nou yon like. Si ou poko abòne, n ap mande w al abòne avèk chanèl lan, ou p ap regrèt. Ebyen, medam, mesye, lòt gran pwen k ap domine aktyalite a, opozisyon an, jou dimanch ki sot pase la, yo te fè yon mare imèn nan manifestasyon kont diktati a. Ebyen, y ap prepare yo nan jou k ap vin la pou yo òganize yon lòt manifestasyon kont pouvwa an plas la, paske yo di yo bouke, yo pa kapab ankò, fòk lademokrasi respekte, fòk konstitisyon an respekte. Nou pa konnen si Jovenel li menm, li pral deside kite peyi a, ebyen fòk mwen di w gen anpil zak vyolans k ap fèt nan peyi Dayiti, nan vil Gonayiv, nan vil Okay epi Kap Ayisyen. Fòk mwen di w, bagay yo pa fasil nan moman kote n ap pale la, nan peyi Dayiti, paske bandi yo ap tire moun, lapolis ap mete moun atè pou kesyon Jovenel Moïse sou kesyon respè konstitisyon an. Ebyen, opozisyon an yo menm, yo chita ansanm pou yo jwenn yon altènatif, pou yo wè kòman prezidan Jovenel Moïse ta va kite pouvwa a 7 fevriye, kapab kite pouvwa a aprè 7 fevriye, paske prezidan li menm manda l rive nan bout li selon enfòmasyon, selon konstitisyon ayisyèn nan. Ben, medam, mesye, se tout sa nou te pote pou ou pandan aswè a. Tanpri, n ap mande w pa bliye abòne, pataje, epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap mande w al abòne avèk chanèl lan, epi pataje videyo nou yo, bay nou yon like. Babay, nou la pou n enfòme w sou tout sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti..